Bon, byen pase ap flannen la. Bon, flannen, bon, pandan sa m prezante. Rosa, men mennaj mwen. Wi, se Rosa. Se mwen. Bon, kòman w ye? Se pa mwen? Ah! Junior, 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 li toujou pale m de ou, men m konnen dèfwa m bliye. Peter? Ah, Wood! Se pa Wood? Wi. Ok, m kontan rekonèt ou, wi, se Rosa. Li toujou pale m de ou, wi. Men m panse se te Junior, ou konnen. Aske il paraît, li pale w de Marc et de Junior aussi. Wi, li toujou pale m de Junior, ou konnen. M pa vrèman retni non an, se Wood, pa vre? Èske li toujou prezante w Marc et Junior kòm mennaj li? Non, li pa prezante m yo, sinon m t ap gentan wè si se pa yo. Men m kontan rekonèt ou, wi, Wood. Ok, c'est tout un plaisir. Dakò. Dja, m ale wi. M kontan wè w wi. Dakò, cheri. Mezanmi, gad jan l bèl. Donk, m panse nou ta sipoze fè yon diskisyon sou Marc et Junior. Men, ban m di w, moun nan ka toujou twonpe. Non, pa panse sa, menm mwen m pa okouran de sa l ap di a, non. Wè, paske se ou k ap prezante m antanke mennaj ou, e li di Junior, li di Marc. Donk, ceci dit, ou abitye prezante l Marc et Junior. Tou kòm ou prezante m a li menm jodi a. Tout moun ka twonpe, ban m di w, tout moun ka twonpe. M ka bouke depale de ou, li pa chanje non, bay nenpòt non, men sa pa enpòtan. Ou twouve? Bon, m twouve sa l di a pa gen anyen ki biza ladan non. M te pale de yon moun, li ka twonpe yon non. Moun nan gen plizyè moun k ap pale de moun, èske w konprann? Donk, èske relasyon m nan, ke m gen avè w la, li sou twonpri tou? Zanmi. Nou oblije rive tout la? Ben, byen si. Se ke w prezante m a zanmi w, e li konfòte mwen antanke Marc ou Junior. Donk, relasyon m nan. Men li te ka bouke di Jerry, men li te ka di nenpòt non. M te pale de yon moun, li pa chanje non, e site yon non. Donk, sa vle di, mis apa de Marc et Junior, gen Jerry. Tande cheri, pito nou kontinye mache paske diskisyon sa p ap mennen nou nulle part. Non, fòk ou mete m klè kanmenm. M sipoze konnen sou ki pant mwen ye. Donk, nan kad zèl lan, di mwen kiyès m ap swiv. Nou annik rankontre yon moun, ok, moun nan, m ka bouke de pale l de ou, li pa sonje non an, li jis di yon non tou senpleman. Menm mwen tou m te ka kontre ansanm avè l tou, m al avèk mennaj li, m mande l se pa entèl sa, èske w konprann? Ou twouve? Wi, m pa wè sa gen anyen ki konplike ladan non. Ok, dans ce cas, kite m fè sa. Si mwen m te kontre yon zanmi, epi m te prezante w a li, kòm mennaj li, e ke l te kòmanse a site des noms de filles, ou t ap twouve sa senp? Sa depan. Sa depan. Sa depan tou ke mwen pran sou an ti ke mwen pran la. Antouka, lè nou rive nan.